Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a ankò yon fwa, mwen retounen pou yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, mwen pote pou ou yon resèt trè trè fasil kote ke ou ka fè pwòp dezenfektan pa w lakay ou pou w kapab mete nan vaz sanitè ou. Anpil fwa dezenfektan yo nou konn achte yo, swa ke yo pa efikas oubyen yo pa fè nou anpil tan. Ebyen jodi a mwen pote pou nou yon videyo kote ke mwen pral moutre nou kòman nou kapab fè pwòp dezenfektan pa nou pou nou kapab itilize nan twalèt ijyenik nou yo oubyen vaz sanitè nou yo. E yon lòt bagay ki enpòtan, dèfwa konn gen plizyè moun ki konn ap itilize vaz sanitè sa a yon sèl kou e ki pa fin twò bon, sitou pou fi yo sa ka pèmèt nou pran enfeksyon. Ebyen dezenfektan sa a li ap pèmèt nou pou nou evite pran enfeksyon. E sitou nou pap bezwen mete klowòks nan vaz sanitè a a chak fwa ke nou pral itilize li. Pou kòmanse nou ap bezwen savon gliserin. Mwen pran koulè ble a, nou menm nou kapab pran nenpòt lòt koulè. Nou ap bezwen tou yon ti boutèy dezenfektan. Yo rele yo Suavitel oubyen Mistolin Ayiti. Nou ap bezwen tou yon ti dezenfektan santi bon yo konn itilize pou mete nan vaz sanitè yo, men se ochwa, se si ou vle itilize li. Nou ap bezwen yon asyèt epi nou ap bezwen yon graj tou. Suavitel la tou ou kapab pran nenpòt lòt koulè. Jan m di nou an, se koulè ke ou pi renmen an, koulè ke ou prefere a. Sant, kòm chak gen yon sant diferan tou, ou kapab renmen youn ke lòt. Donk, ou kapab itilize nenpòt koulè. Mwen ap pran yon ba nan savon an. Epi kounya la, mwen pral rape li, mwen pral graje li. Mwen menm mwen itilize yon sèl bout savon, men si wap fè anpil pou plizyè jou ou kapab itilize e valè savon ou kapab. Donk mwen menm mwen pap fè anpil, mwen ap itilize yon sèl bout savon. Ou kapab graje li tou nan yon graj ki pi piti tou, donk tank li pi fen, li pi bon, li ap fonn pi fasil. Donk ou kapab itilize yon graj ki pi fen pou graje li tou. Bon, kòm nou kapab wè la a, mwen fin graje li e jan m te di nou an, mwen p ap fè anpil, se sa k fè mwen graje yon sèl bout savon. Men ou menm, si w ap fè anpil oubyen si w ap fè pou plizyè mwa oubyen plizyè jou, ou kapab graje plis savon. E answit, jan m te di nou an, ou kapab graje l tou nan yon graj ki pi fen tou, pou li kapab soti pi piti. E sa ap pèmèt li fonn pi rapid tou. E jan m te di nou oparavan tou, ou kapab itilize nenpòt lòt koulè savon. Donk, mwen menm mwen itilize ble sa, ou menm ou kapab itilize nenpòt lòt koulè. Si ou vle, ou kapab itilize yon ble ki pi fonse tou. Donk, sa pral depan de ou menm. Kounya la a, savon an fin graje, kounya mwen pral pase li sou yon ti dife byen dou pou m kapab fonn savon an. Mwen ap itilize dlo pou m mete ladan li. Mwen ap mete 300 mililit dlo ladan li pou m kapab fonn savon an. Kounya la mwen ap vide li nan chodyè a. Epi apre sa, mwen pral mete dlo a ladan li. Ok, jan nou kapab wè la, savon an li menm li fin fonn, mwen kite li byen fonn, mwen brase li, tout savon an li fin fonn. Kounya la mwen pral pase pou lòt pwosesis yo. Nou sonje ke mwen te moutre nou yon ti dezenfektan santi bon ke yo itilize pou yo mete nan vaz sanitè yo. Kounya la mwen pral mete li nan savon an ki fin fonn nan. Jan m te di nou an, se sou chwa, se si ou vle mete l, ou kapab mete li pou kapab bay dezenfektan w lan yon sant anplis. Mwen ajoute li, epi kounya la mwen ap tann li fin fonn. Li fin fonn kounya la, mwen pral ajoute lòt dezenfektan mwen an. Kounya la mwen pral ajoute Suavitel mwen an oubyen Mistolin jan nou abitye rele l la. Mwen ap ajoute sèlman 3 kiyè nan savon an. Dezenfektan sa tou, nou kapab pran nenpòt lòt koulè tou, koulè ke nou renmen. Donk, kòm chak koulè yo gon sant diferan, nou kapab chwazi nenpòt lòt koulè. Epi answit, dezenfektan sa tou, li pral detèn nan dlo ki ap desann nan vaz sanitè a. Donk, si nou pran yon ble ki pi fonse, sa ap pèmèt dlo a ki ap desann nan vaz sanitè la, li parèt pi bèl oubyen li parèt pi ble, pi fonse tou. Kounya la, mwen pral ajoute 2 kiyè esans nan savon an tou. Ok, jan m di nou an m ap ajoute 2 kiyè esans ladan li tou. Epi apre sa mwen ap brase yo tout ansanm epi mwen ap kite li bouyi pou li redwi. Mwen ap kite li byen byen bouyi pou l kapab redwi. Ou kapab kite l bouyi yon 10 a 15 minit pou l kapab byen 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 redwi. Donk, ou p ap kite l sèch sèch nèt, men fò w kite li bouyi pou l kapab kole, pou l kapab lakòl. Anpil fwa, nou konn tande gen anpil fi ki konn ap plenyen, di yo pran enfeksyon, yo pa konn ki kote yo jwenn avèk enfeksyon sa. Donk, ebyen dèfwa se nan vaz sanitè oubyen twalèt ijyenik ke plizyè moun ap itilize epi yo menm yo al itilize li tou, yo pran enfeksyon an. E souvan fwa tou, se pa tout moun ki sonje pou yo dezenfekte vaz sanitè yo avan yo itilize li. Epi yon lòt bagay ki enpòtan tou, gen moun avan yo itilize vaz sanitè yo, yo gen tandans a itilize klowòks pou dezenfekte yo. Donk, chalè klowòks la, li pa bon pou flò vajinal nou, li ap detwi flò vajinal nou. Donk, se pa yon bon opsyon pou nou itilize klowòks pou nou dezenfekte vaz sanitè yo. Epi apre pou nou al itilize yo menm moman. Donk, nou dwe pran anpil anpil prekosyon avèk sa, paske chalè klowòks la, li pa bon pou flò vajinal nou. Se detwi li ap detwi li, epi sa ap pèmèt ke nou pran enfeksyon pi fasil tou. Kòm nou kapab wè la, li fin bouyi, mwen kite l fin bouyi, jan m te di nou an, 10 a 15 minit ap bouyi pou li kapab redwi. Epi apre sa, mwen vide li nan yon resipyan. Ou kapab vide li nan nenpòt resipyan. Mwen menm, mwen itilize yon ti bòl pou m vide li. Mwen vide li nan ti bòl la. M ap montre nou kòman li ye. Mwen kite l bouyi byen bouyi pou l kapab byen redwi, byen epè. Ok. Kounya la mwen ap kite li fon ti tan deyò, mwen ap kite li fon 10 minit deyò, epi apre sa mwen pral mete li nan frijidè, mwen ap kite li fè yon 30 a 45 minit pou li kapab vin di. E lè nou ap fè li tou, evite pou nou pa mete anpil dlo. Donk, nou te wè pou yon sèl bout savon ke m te graje, m te mete 300 mililit dlo ladan li. Donk, ou menm si w ap fè 2 bout savon, ou kapab mete 600 mililit dlo. E si w ap fè plis tou, ou kapab ajoute 300 mililit dlo a chak bout savon ke ou ajoute. Paske si ou met twòp dlo, li kapab bouyi, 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 li pa janm ka epè. Donk, se youn nan rezon ou dwe toujou respekte kantite dlo pou mete a, pou l kapab epè, pou l kapab redwi byen rapid. Jan m te anonse nou, mwen pral mete li nan frijidè. Mwen gentan retire li nan frijidè a, li gentan fè 30 a 45 minit jan m te di nou an. Nou wè jan li gentan di, jan mwen ap peze li, jan li gentan byen di. Mwen ka pote veso a, li pa tonbe, donk li gentan byen di. Kounya la mwen pral retire li nan veso a epi mwen pral koupe li. Mwen pral koupe li jan m di nou an, mwen ap koupe li avèk yon kouto. Nou te wè ke mwen te graje yon sèl bout savon. Kounya la mwen ap koupe li, mwen ap fè l fè 3 bout. Se sa k fè mwen te di nou, mwen p ap graje anpil, mwen ap graje sèlman yon bout. Donk, sèlman bout savon an, nou kapab itilize yon sèl bout, li kapab fè nou 2 a 3 semèn kòm dezenfektan nan vaz sanitè la. Kounye a la mwen pral montre nou kòman pou nou itilize li. Nou ap ouvri tèt twalèt la kote dlo a konn pase a epi nou ap lage yon bout nan dezenfektan nou an ladan li. Nou wè kòman dlo a li desann avèk yon ti koulè ble pal. Jan m te di nou an, si nou bezwen li detèn pi plis, nou kapab itilize koulè ki pi fonse. Donk, se toujou yon plezi pou m pataje videyo sa yo ansanm avèk nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou kapab resevwa tout lòt videyo mwen yo. Pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, se te yon plezi. A la pwochèn pou yon lòt videyo.